Ayisyen frè m ak sè m, mwen pa bezwen mande nou kouman nou ye. Paske mwen konnen. Mwen konnen ke nou bouke. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pran lanmè. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba dan reken. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba pon pou n al chèche lavi nan lòt peyi. Mwen konnen nou bouke pa ka mennen pitit nou lekòl. Mwen konnen nou bouke pa ka desann anba lavil. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke sikile avèk kè sote andedan pwòp peyi nou. Mwen konnen nou bouke. Mwen konnen nou bouke tande bri bal maten, midi e swa. Mwen konnen nou bouke reziyen nou. Mwen konnen nou bouke viktim. Men mwen konnen tou ke depi nou deside tout bon vre, nou kapab jwenn solisyon pou n rezoud pwoblèm ensekirite k ap tout ansanm.